Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a se yon plèzi pou n prezante w metòd ak prensip pou kapab fè evanjelizasyon. Se youn nan fason ke nou pral pataje avèk ou ki pou pèmèt ke ou menm ou kapab alèz lè ke w ap fè evanjelizasyon. Anpil fwa, gen de moun ki ta vle fè evanjelizasyon, men akoz perèz oubyen akoz mank de prensip ou metòd, rann ke yo pa ka apwoche bò kot yon moun pou yo kapab evanjelize yo. Jodi a se sa nou pral pèmèt ou kapab aprann kòman pou fè evanjelizasyon, kèlkeswa kote w ye, nenpòt lè, nenpòt jou. Se sa ke n pral aprann ou jodi a. Mwen se zanmi w, frè w Lendò Enock, s on plèzi pou nou kapab ansanm jodi a. E n ap mande w pou abòne avèk chanèl sa ki se Backup Levanjil. E nou espere Bondye kapab beni w, nou espere gras Bondye kapab touche w, kòm abitid ou toujou la ansanm avèk nou. Ebyen pou n kapab grandi, n ap fè l ansanm. Jodi a nou pral pale sou metòd ak prensip nan evanjelizasyon. Se yon fason ke ou menm ou pral itilize pou kapab pi byen evanjelize. Evanjelizasyon li se yon don. Men anpil fwa evanjelizasyon an yo bay li sèlman avèk yon moun ki resevwa yon don devanjelis. Men fòk nou di w non. Misyon legliz la an swa se fè evanjelizasyon, se fè konèt le non de Jezi Kris. Kèlkeswa moun ou ye, ou kapab apwoche w bò kote yon lòt moun pou anonse l le retour de Jésus Christ, pou kapab fè l konnen gen yon jou k ap rive, jou sa p ap jou pa l, men se jou Senyè a l ap ye. Se pa sèlman moun yo rele evanjelis yo ki gen apwobasyon pou sa. Men se chak moun ki gen angouman, se chak moun ki genyen yon lanmou pou Jezi Kris k ap kapab evanjelize. Men, pou evanjelize, gen kèk metòd ak prensip ke w dwe konnen. Anpil fwa, nou sèlman wè evanjelizasyon an se pran yon megafòn, se pran Bib nou, pran Chant d'Espérance nou, epi soti nan lari a, ale rele di tout kote Jezi ap vini, prepare w, repanti. Non. Evanjelizasyon an se pa sèlman sa l ye. E ou kapab wè gen moun ki evanjelize lajounen, gen moun ki evanjelize nan nwit. Sa, se yon fason, men se pa meyè fason an pou kapab fè evanjelizasyon. Moun yo souvan di, premye bagay ou bezwen nan evanjelizasyon se yon Bib. Men non, Bib pa premye bagay ou bezwen lè ke w ap fè evanjelizasyon. Ou ka toujou genyen Bib, men ou pa an mezi pou evanjelize yon moun. Ou ka toujou genyen konesans de la parole de Dieu, men ou pa an mezi pou evanjelize yon moun. Metòd ak prensip pou evanjelize yon moun, premye bagay ou bezwen konnen oubyen ou bezwen genyen, se lanmou sajès. Lanmou ak sajès se premye zouti ke ou bezwen nan ou pou kapab fè evanjelizasyon. Si ou pa yon moun ki gen lanmou oubyen sajès, l ap toujou difisil pou apwoche w bò kote yon moun pou kapab pale l de Jezi Kris. Paske nòmalman, si ke mwen pa gen lanmou, mwen pa gen sa ki rele sajès la, l ap difisil pou m apwoche m bò kot yon moun pou m pale l de Jezi Kris. Paske se ak lanmou pou m kapab apwoche m bò kot moun nan, oke, pou m kapab pale l de moun mwen vle pale l la. Paske an swa, nou pa ka brital. Yo souvan di yon evanjelis se yon moun ki brit, mwen m ap di w se manti. Yon evanjelis pa gen dwa brit, li pa gen dwa brital, li pa gen dwa sovaj. Li se yon moun ki dwe kalm, li se yon moun ki dwe poze, li se yon moun ki dwe rilaks. Oke? Ou dwe poze w pou konprann tout moun. Ou dwe mete w nan yon nivo pou akeyi tout moun. E sa k fè nou di w premye bagay ou bezwen lò ke w ap evanjelize, se lanmou, se sajès. Si ke ou pa genyen sajès, ou pa genyen lanmou, ou p ap kapab evanjelize pèsonn. Paske baz evanjelizasyon an li chita sou lanmou ak sajès. Oke? Kèlkeswa moun ke ou ye, si ou pa gen yon karès lakay ou, ou pa ka pale avèk yon moun de fason, oke, pou akeyi moun nan, pou resevwa moun nan, w ap toujou kapab nan gwo diskisyon, nan gwo deba avèk moun w al evanjelize a. Paske anpil fwa ou konn apwoche w bò kot yon moun pou w evanjelize l, li joure w, li di w poukisa w pa ban m manje, poukisa w pa ban m kòb, poukisa se vye Jezi a w ap vin ofri l, poukisa se vye Bondye a, poukisa se sa w ap vin ofri l. Men non, si w pa gen lanmou ak sajès, ou ka menm pete goumen ak moun sa a paske w ap defann enterè w. Ou ka pete zen avèk moun sa a. Men si ke pa gen lanmou ak sajès, ebyen ou pral tonbe nan gwo katchouboumbe avèk moun w ap evanjelize a. E gen kote menm yo ka menm menase pou yo ba w kou, yo ka menm menase pou yo frape w. Oke? E yo ka di w tout kalte mo lè ke w ap evanjelize. Sètadi, sajès ak lanmou se premye bagay ke ou bezwen genyen lè ke ou la pou fè evanjelizasyon. Dezyèm bagay nou bezwen genyen lè ke n ap fè evanjelizasyon, nou bezwen genyen pakou ak etid zòn kote nou pral fè evanjelizasyon an. Pakou ak etid zòn kote nou pral fè evanjelizasyon an. Nou pale de pakou e nou pale de etid. Ou pa ka leve yon bon maten, ou di w pral evanjelize san ke ou pa konn nan ki zòn ou pral evanjelize. Non, li pa ka fèt konsa. Ou dwe gentan gen zòn nan nan ou, ou dwe gentan konnen men ki bò zòn sa sitiye, men kote si m fè la, men kote m pral parèt, men kote si m tonbe, men kote m pral sòti. Ou dwe gen zòn nan nan men w. Oke? E sa k fè w pral wè, moun yo an swa lè y ale nan misyon, yo itilize de gid, de moun ki konn zòn nan ki pou mennen yo kote pou yo ale fè evanjelizasyon. Paske yo menm an swa yo pa ka leve yon bon maten, yo jis pran wout la y al fè evanjelizasyon san ke yo pa konn kote yo prale. Men non, li pa ka fèt konsa. Sètadi fòk ou gentan gen plan zòn nan nan men w, lè ke w ap evanjelize nan tèl zòn, konbyen jou oubyen konbyen tan ke ou ka pase nan pakou evanjelizasyon w lan. Oke, sa se pou pakou a, ou bezwen gen zòn nan nan men w pou w gen kontwòl zòn nan. Gen sa ki rele w etid zòn nan. Poukisa nou bezwen etid zòn nan? Se paske nou bezwen gen kontwòl kòman moun yo viv nan zòn nan. Oke, kisa moun yo fè pou yo viv nan zòn nan? Èske se jaden? Èske se komès? Èske se elvay? Kisa yo fè? Kòman yo fonksyone? Kisa yo itilize pou yo kapab viv nan zòn sa a? Ou bezwen konn sa yo. Paske etid la, li pèmèt ou evanjelize an fonksyon de bezwen moun yo, an fonksyon de sa ke moun yo ap chèche. Jodi a la ou pa ka al evanjelize yon moun k ap travay tè, epi w al pale l de moun k, w al eksplike l levanjil la an fòm moun k ap kondwi moto oubyen moun k ap fè yon travay o biwo. Men non, fòk ou fonksyon, fòk eksplike l levanjil la an fonksyon de li menm. Kisa li ka atann, oke? Kisa l ka atann, pa egzanp, ou rive andeyò, ou rive andeyò, nan yon zòn kote moun yo te ap travay, ou pral pale yo, o, Bondye te fè mouton moto, e si w te moute moto, anyen pa t mal pa t rive w, se paske Bondye te pwoteje w, ou moute machin, anyen mal pa t rive w, se paske Bondye te la. Ou pa ka bay moun yo yon mòd de levanjil sa yo. Sa yo konn nan sa w ap di yo a. E pa paske yo pa moute machin non, men sa pa nan yo menm. Yo pa, li pa yon kontidyen pou yo, moute moto ak machin li pa yon kontidyen pou yo. Men kisa ki kontidyen pou yon moun k ap ki andeyò? Se lapli. Si w wè lapli ap tonbe, se gras Bondye fè w. Lè lapli ap tonbe, Bondye pa chwazi nan mitan moun pa l yo, men l voye lapli pou nou tout. Si w wè pye plant lan ka jème, li ka pouse, se gras Bondye. E sa k fè w bezwen konnen enpòtans Bondye. Ou bezwen konn sa yo. Sa vle di, fòk ou di moun nan yon bagay ki nan li menm. De menm tou lè moun nan rive nan yon kote l ap fè komès, si yo pa rale kòb ou, si malfektè pa pran w, men se gras ak Bondye. Sètadi, ou gon pwoteksyon an fonksyon de sa moun nan fè. Oke? Sa yo, se bagay ou dwe konnen nan evanjelizasyon. Anpil fwa, nou konn itilize kèk abiman pou n al nan evanjelizasyon. M ap pale sitou la espesyalman pou mesye yo. Gen moun si l pral evanjelize kòrèkteman fò l mete kòl, fò l mete kostim, fò l mete chemiz manch long. Non! Kounye a la, fòk ou gade milye a. Jan w parèt, se konsa yo resevwa w. Ok jan kew parèt se konsa yo resevwaw fòk ou yon sosyològ fòk ou fè etid zòn nan wap wè òganizasyon yo swiv yo byen òganizasyon yo ke l te gouvènmantal ou non gouvènmantal. E gade yo byen. Lè w ap gade òganizasyon jan yo fonksyone, yo itilize mayo. Yo itilize mayo. W ap wè menm gran chèf la, se mayo k ap sou li. Paske yo bay yon mesaj ki koresponn avèk abitan kote yo ye a. Jodi a nèg la pral evanjelize, pil kòl li nan kou li, gwo kostim li, gwo soulye l nan pye l. Poutan w pral evanjelize yon pakèt moun ki pa abiye de fason si kòman teni de vil, an teni de vil. Se yon seri de moun ki a jenn manchèt yo bò senti yo, se yon seri de moun ki avèk panye yo sou tèt yo, se yon seri de moun ki avèk kivèt yo sou tèt yo, y ap pran lari a, y ap mache. Kounye a w pral nan yon lye konsa, ou pral evanjelize yo avèk yon abiman ki kontrè de sa ke yo menm y ye a. L ap difisil pou yo tande w. Otomatikman yo gentan gade w siperyè yo. Yo gentan wè ou diferan de yo. Sa yo nou bezwen konnen yo. Medam yo pafwa, abiman pa yo pa twò konplike. Men mesye yo, yo souvan mete teni sa yo. Paske medam yo, yo pi fasil mete yon kòsaj, oubyen yon mayo, oubyen e bagay. Men, ou dwe mete w nan yon nivo pou jwenn moun w al evanjelize a. Pou l santi li nan po li, pou l santi li nan li menm. Ok? Tande byen, nan metòd evanjelizasyon yo, se pa sèlman parèt, ok, se pa sèlman parèt pou ou di moun nan Jezi renmen l, Jezi renmen l, si ou pa aksepte Jezi, ou pral nan lanfè, se pa sa yo ki fè evanjelizasyon an. Evanjelizasyon an li pa konsis sèlman avèk pawòl, men tou li bati sou aksyon. Pa egzanp, w ap pase nan yon zòn, ou yon moun k ap evanje, ou yon moun w ap ou pral evanjelize, nou an ekip oubyen ou poukont ou sèl, oke, ou yon moun ap bwote yon bagay oubyen ou wè l ap fè yon bagay, ou sipoze ede l nan sa l ap fè a, depi w kapab. E ou dwe toujou mete w nan yon eta pou w kapab. Ou on moun ap lave. Ah menm lè m prese vre m ta vle ede ede w lave wi men sa w panse. M ta ede w mèt se ouvri m ta ouvri de rad pou ou jis kibò w pral a bokit dlo sa la. Ban m ede w non. Ban m ba w yon ti men lage w pi lòt bò non. Sètadi ou dwe toujou prè pou bay moun nan yon sèvis. Ok nan evanjelizasyon. Ou pase yon kote nan evanjelizasyon ou wè moun yo nan yon jaden. Pa vin pran pòz kanpe sou bit tè a jis lòt bò ou pye w pa ka pile jaden sa. Non! Li pap mache e l pap bon. Fòk ou mete w pwòch moun yo, fòk ou mete w pi prè moun yo. Ok! Ou pase nan yon baz kote se jenn gason, kote se jenn gason ki reyini, an ou pral mete w kòmsi ou menm ou siperyè pase yo, non. Fòk ou itilize langaj ke yo itilize a tou pou kapab jwenn yo. E sa k fè nou di w, lè ke ou pral fè evanjelizasyon, si w santi ke zòn kote w prale a li pa nan may ou, li pa nan po w, ou pa bezwen ale, se kòve w ap fè. Ok? Ou dwe konnen kijan moun yo fonksyone, kisa yo fè, kòman zòn sa li menm li ye. Fòk ou fè etid zòn nan pou w kapab konnen kòman moun yo viv nan evanjelizasyon. Ok? N ap di w ke nan prensip ak metòd pou evanjelize, gen plizyè metòd ke ou kapab evanjelize oubyen plizyè fason ke ou kapab fè evanjelizasyon. Nou genyen sa ki rele w vizavi, evanjelizasyon vizavi, oubyen nou kapab di w fas a fas. Sètadi, kounye la, ou ale evanjelize nan yon zòn. Lè w rive nan zòn nan, ou pa pran megafòn nan egzakteman oubyen ou pa itilize vokal òdinè w pou w kòmanse di Jezi ap vini, Jezi ap vini. Men, vizavi a, ou kòmanse rapwoche w de moun ke w rankontre a. Kounye a w kòmanse eksplike l, ou kòmanse di l, men kisa, men kisa, men kisa, men kisa. Kounye a moun sa, li gen aksè pou l menm poze w kesyon, li gen kèk ti kesyon l ka poze w, li ka mande w kote w sòti, ki moun ou ye, oke. Tout sa yo, se fason pou evanjelize vizavi. Sètadi ou parèt fas ak fas ak moun nan. Ou ka rankontre plizyè moun sou chemen w, sou pakou w. Pandan w ap mache ak moun nan, ou pa kanpe moun nan pou yon pil tan. Sa pa enpòtan. Gen moun ki kanpe moun nan, l ap fè 30 minit, 15 minit, 10 minit. Non! Ou pa ka kanpe moun nan pou tout tan sa ap evanjelize l. Ou pa kapab, ou pa gen dwa fè sa. Si w pa t jwenn moun nan kanpe, omwen w te jwenn moun nan t ap mache, Ou pa ka fè l sa. Ou sipoze mache ansanm avèk li. Ou akonpanye l nan distans li prale a, lè w fin di l sa w pou di l la, w a kase tèt tounen. Oke? W a kase tèt ou retounen. Paske nou gen sa pou abitid, nou kanpe moun nan, pafwa moun nan pral nan travay, l ap anreta, li pral yon kote, l ap anreta. Oke? Ou pa sipoze kanpe moun nan. Ou sipoze fè pakou a ansanm avèk moun nan, menm lè w p ap rive kote w prale a, men rapid vit, ou fè mesaj la pase. Lè sa a, moun nan li menm, l ap resevwa l e l tande l, Wou, m prese, m prese, pale vit mesye, madam, pale vit, m pral yon kote la. Non, moun nan pa kite moun nan di w sa. Men se ou menm ki pou akonpanye moun nan, w mache ansanm avè l. Pou tou di l sa w ap di l la, oke, sa a, se sa yo rele vizavi fasafas la. Oke, lòt metòd ki genyen pou evanjelize, gen sa ki rele w pòtanpòt, oubyen pòtapòt, oubyen kay aprè kay. Oke, sa se yon metòd kote ke ou pral pase nan chak mezon oubyen nan chak kay ki nan pakou ou ye a, ou pral ofri moun yo levanjil. Ou pral anonse yo levanjil. Gen posiblite evanjelizasyon sa, gen posiblite pou rankontre plizyè moun nan mezon an, E pafwa w ap jwenn genyen ki konvèti, genyen tou ki poko konvèti. Oke? Genyen ki konvèti, genyen tou ki poko konvèti. Kounye a, lè w rive nan kay sa a oubyen lè w rive nan mezon sa a, oke, ou sipoze salye moun yo. Alò, an swa, de fason jeneral, nou genyen pou n salye moun yo. Fòk nou salye yo. E pa jis parèt, e lapè Bondye avèk nou. Non. Sa a, li pa sèlman bon. Ok? Paske gen moun depi l jis parèt li di, lapè Bondye ak mezon an. Ou ka pa reponn. Fòk ou salye, fòk ou frape pou mande èske gen moun. Ok? Èske gen moun? Epi w ap prezante w, w ap di men kiyès ou ye. Mwen se entèl, mwen soti tèl kote. Ok? Jodi a m vini pou m anonse nou yon nouvèl ki ekstrèmman enpòtan, ki bon pou nou. Ok? Ebyen, se konsa ou rive nan pòtapòt la. Sa se kay aprè kay ki nan zòn nan. Pafwa, ou ka antre nan yon mezon ki genyen moun ki di w, a nou konvèti deja. Ou gen ti kesyon pou w poze yo, si w verifye, paske gen moun se mès yo. Yo poko konn Kris vre non. Men yo di w yo gen Kris deja. Ou menm pa kouri vire do w ale paske w tande yo gen Kris. Kounye a gen ti kesyon w ap poze yo. Nan ki legliz ou mache nan zòn nan? Kiyès ou ye? Oke? Kiyès ki pastè w? Nan ki legliz ou pèsevere? Oke? Ann avanse. Nou gen lòt prensip ki ou kapab itilize, lòt metòd, ki se plenè. Sa yo rele plenè la. Plenè la li menm li se sa ou wè moun yo ap fè nan lari yo. Sa ke y al fè sou plas yo. Sa ke y al fè nan mache yo. Sa ke y al fè sou plaj yo. Pafwa, yo itilize megafòn oubyen yo itilize yon sistèm sonò ki pou pote vwa moun nan ale pi lwen. Pafwa gen moun ki fè l nan nwit, gen moun ki fè l lajounen. Mwen menm, m pa renmen evanjelizasyon nan nwit lan, pou tèt pa m. Sa se bagay pèsonèl pa m. M pa nan fè evanjelizasyon nan nwit. Mwen menm, evanjelizasyon pa m se lajounen, aprè midi, pou m jwenn ak tout moun. Oubyen m ale nan mache, nan maten, nenpòt lè a pou m jwenn ak tout moun. M pa nan evanjelizasyon nan nwit mwen menm. Sa se afè pa m. Ok? Ok? Sa se mwen menm. Ebyen nou kapab di w nòmalman, an plenè a, ou fè evanjelizasyon sa yo nan lari, nan kafou, ok? Nan mache, ou fè yo nan plaj yo, sou plas yo, ou fè yo. Lè sa a, ou itilize yon sistèm sonò ki pou pote vwa w ale pi lwen, paske la a, gen anpil moun. Gen anpil moun paske fòk ou kapab itilize yon mwayen ki pou kouvri efè ki genyen nan mache a oubyen sou plas la. Paske gen lòt ti bouyi vide k ap fèt, gen lòt ti pawòl k ap pale. Ok. Sa yo, se mwayen ke ou ka itilize pou fè evanjelizasyon. E pa tout zòn ou ka evanjelize. Fòk ou konnen sa. Gen peyi ki pa bay aksè pou moun evanjelize. Gen peyi ki pa bay lòd pou moun fè evanjelizasyon. Kounya, kòman ou ka fè evanjelizasyon sa? Sa se premye bagay ke ou dwe gen, ou dwe konnen. Lè ke ou nan peyi ki jennen pou fè evanjelizasyon, lè ke ou nan yon peyi ke moun yo pafwa, anpil nan yo pa kretyen, se lòt relijyon ke yo ye, premye bagay ou bezwen konnen, premye bagay ou bezwen fè, se eseye adapte w avèk sistèm nan. Poukisa nou di w eseye adapte w avèk sistèm nan? Gen kote, si w al fè evanjelizasyon, w al pwojte yo Jezi Kris, oke, yo ka bat ou, yo ka menm touye w. Kounye la, kisa ki kapab fè w fè evanjelizasyon nan yon zòn konsa? Ou pral prèske itilize menm sistèm vizavi a. Men ou p ap an teni devanjelizasyon, tande byen. Gen kote si w ale ou moutre se kretyen w ye w ka viktim. Paske anpil fwa nan abiman nou, nan fason ke n ye, nou moutre nou se kretyen. E otomatikman yo wè w se kretyen ou ka viktim. Kounye la, ou pral itilize prensip zòn nan. Moun pa fonksyone a Bib, ou pa gen dwa pral evanjelize pou Bib nan men w. Oke? Yo pa fonksyone ak chan, ou pa ka pral evanjelize pou chan nan men w. Si ke zòn sa a s on zòn de non dwa, oubyen yon zòn nou kapab di ki pa yon zòn kote ke se tout moun k al la, ou sipoze pran fòma zòn nan. Tande byen, pa egzanp, ou pral evanjelize nan yon kafe, ou pa ka ale avèk rad long pou al evanjelize nan yon kafe. Ou pa ka mete w an tisè kretyen pou al evanjelize nan yon kafe, nan yon baz kote moun ap fimen, nan yon baz kote ou santi gen moun ki pa kòrèk. Ou sipoze pran menm stil pou w genyen ak moun sa yo pou w kapab pase mesaj ou a. Ok? Pou w kapab rive kote w vle rive a. M ap sonje yon lè mwen menm mwen te ale fè yon vizit nan yon kafe. Lè m pale de kafe a, m kwè ke nou gen lespri, se kote fanm ak gason reyini pou yo kapab defann yo. Mwen menm m t al fè yon vizit. Lè m rive, m wè kòman moun yo fonksyone. E m pa pran pòz se pastè. Men domaj, rive m rive anndan, gen yon nèg ki premye wè m, li di, O pastè! Sa w vin fè la pastè? M di sa w vin fè a, se li m vin fè tou wi frè m. Pa bezwen konnen sa nèg la te vin fè. Tou senpleman m di l sa l vin fè a, se li m vin fè l tou. Oke? Paske otomatikman nèg la wè w, li konnen w deja. Kounye a ou menm ou pa pral di, eh, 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 e pa anyen. Non! Sa m vin, sa w vin fè a, e li m vin fè tou. Men mwen menm, mwen konn sa m vin fè. Oke? Ebyen, nòmalman, ou itilize yon metòd ki kapab fonksyone de menm fason ak moun yo. Gen yon twoup misyonè ki la pou fè evanjelizasyon. Yo fè evanjelizasyon de nwi. Y ale sou plas yo, y ale nan kafe yo, y ale nan disko yo, y al fè evanjelizasyon. Men yo pa ale an sèl evanjil, y ale an dekòlte pou yo ofri w sa ki ap ofri w la. Wi. Alò n ap di w nòmalman, metòd ak prensip pou fè evanjelizasyon yo, li pa twò di ke sa. Se jan w wè n esplike w. Si w aplike yo, w ap kapab avanse. Lè w nan yon espas kote ke moun yo pa dakò evanjelizasyon oubyen w pa ka vin fè evanjelizasyon, ou itilize metòd ki pi fasil la pou fè l. Oke? Ou itilize sa k pi favorab la pou w fè l. Ou ka evanjelize moun nan machin, nan tren. Oke? Nenpòt kote ou ye a, nan mache a, ou ka fè l. Lè ke ou nan mache a, ou itilize sa ke w ap fè a pou w kapab evanjelize moun nan. Moun nan vin achte nan men w, ou ka tou evanjelize l. Se pa fòseman fòk ou sòti espesyalman pou evanjelizasyon, pou fè evanjelizasyon. Men non! Nan travay la ou ka evanjelize yon moun. Pandan ke kliyan ap pwoche bò kote w, ou tou evanjelize l. Pandan patwon ap nan yon ti deba avè w, ou tou evanjelize l. Se pa yon kesyon fòk ou te kretyen dirèkteman pou al evanjelize moun nan, fò w sot lakay ou tou kretyen, se pa sa l ye. Se kretyènte a se nan ou li ye, oke, pou w kapab evanjelize. Mezanmi, note sa byen pou mwen. Note, note, note sa byen. Tande. Depi ke ou ale nan yon zòn, li enpòtan e l nesesè pou prezante w dabò. Fòk ou di men kiyès ou ye, men kote w sòti, nan ki legliz ou mache, ki rezon k fè w vin nan zòn nan. Fòk nou di sa. Se pa jis parèt kòmanse pale, Jezi renmen nou, zòn pa bò isi. Non, fò w salye zòn nan. Oke? Jodi a s on plèzi pou mwen kapab nan lokalite Jakmèl, ok, mwen nan lokalite Kap Ayisyen, mwen vini jodi a pou m kapab pote yon bòn nouvèl pou nou. Mwen menm, mwen soti nan tèl asanble, mwen se frè Lindor Enoch, mwen vini nan zòn nan la jodi a pou m kapab ba nou yon mesaj ki enpòtan. Anpil fwa, moun yo ap tann mesaj enpòtan an, yo gen dwa panse se bagay politik, yo gen dwa panse se yon medikaman, yo gen dwa panse se yon anons ke w vin fè pase, men se evanjelizasyon, se non de Jezi Kris. Sa yo li enpòtan mes frères et sœurs, nan metòd ak prensip pou nou fè evanjelizasyon. M ankouraje chak moun pou yo kapab konnen sa yo. Nou espere nan pwochen videyo n ap ba ou vèsè kle yo lè ke w ap fè evanjelizasyon. Se pa twò lontan, ok? Ou mèt toujou kontinye swiv paj la, chanèl sa, abòne avè l pou w kapab resevwa lòt videyo a. Nou pral pale sou de vèsè kle lè ke w ap fè evanjelizasyon, nan tèl espas oubyen nan tèl moman pou w itilize tèl vèsè. Paske nou pa vle melanje vèsè yo. Gen de kesyon moun nan poze w, fò w ka itilize yon vèsè kle pou ba l repons lan. Oke? Sonje ke nou di w, li enpòtan, li nesesè pou w genyen sajès ak lanmou lè ke w ap fè evanjelizasyon. Li enpòtan, li nesesè pou w genyen plan zòn nan, pou w fè yon etid sou zòn nan lè ke w ap fè evanjelizasyon. Ou kapab fè evanjelizasyon vizavi, fas a fas, ou kapab fè l, ou kapab fè l kay an kay, ou kapab fè l an plenè. Pa bliye, w ap toujou prezante w lè ke w ap fè evanjelizasyon an. M pa pale de Bib non. Se pa tout kote w ka al evanjelize avèk Bib. Sonje m te di nou sa? Se pa tout kote w ka pote Bib lè ke w ap evanjelize. Toujou bat pou n kapab genyen sa n ap gen yo nan tèt nou. E sa k fè m pral ba nou de vèsè ki koresponn avèk evanjelizasyon lè ke n ap evanjelize pou n konnen ki lè, ki bò nou kapab itilize vèsè sa yo. M swete Bondye beni nou, m swete gras Bondye touche nou. Pa neglije abòne, pataje, fè lòt moun swiv fòmasyon sa e l ap itil nou, paske nou konnen evanjelizasyon se youn nan pi gwo fason ke kretyen an genyen pou l kapab avanse. E se youn nan metòd tou, lè w fè evanjelizasyon, lè w pèmèt ke yon grenn moun antre dans le royaume de Dieu, gen yon miltitid peche ki sòti sou tèt ou. Nou ankouraje w fè mesaj sa pase pou lòt moun kapab swiv li. Mèsi, se te zanmi w frè w Lindor Enock, pa neglije abòne, pataje videyo sa avèk yon lòt moun.